sanwont nan eta konsa? Kote granmoun ki gen dada nan non l lan la? Manman! Manman wi! M pale w silvouplè. Oh, pitit mwen sa k pase? Hein? Konsa m leve w ap rele m wè w fache konsa, sa w gen? Ou sot goumen deyò a? Kòman m sot goumen an manman? Hein? M tande w pran yon moun ou mennen la ou vin nan kay la, moun nan vin a malèt, m pa menm okouran menm. Èske l fè sans manman? Ah, e pou sa w fache konsa? Pou sa w fache konsa? Mwen ki fè w pa al nan kay avè nèg ou? M jwenn yon senatè k ka leve m atè a. Kounye a la ou vle ban m pwoblèm. Lè w konn ap pale ak depite w la, sa m konn di w? Kite m an repo m tande. Ok? Mezanmi, men madanm nan voye m benyen. Mwen pa ka benyen avèk boksè a non. Maklouklou a ap parèt twòp. M oblije pran jip li m mete sou mwen. Paske m pa ta renmen l antre nan douch la pou l ta wè maklouklou a. E gade gwòs on limyè k anndan. M pa menm ka etenn li menm. Antoulèka, si l antre m konn sa m ap di l. Cheri, se ou k nan pòt la. Ebyen antre non. Kounya la, tout moun gen mennaj, tout moun gen mennaj nan kay la. Sèl mwen k ap kanni. Kounya la, m ta ale kot tifi k ap vann grat ki te nan restoran an wi. Men tifi sa li tèlman zizi. E mwen menm mache dè kò m fè van. Si m al fon gaz sou li, ka pa renmen avè m. Antouka, sa byen fè m mal. Sèl mwen menm ki pa gen mennaj, sèl mwen menm ki pa ka met atè. Bebe, poukisa w met jip mwen an la menm? Se pral kraze peyi a. Ou fè m ri wi. A kisa w sanble la? Se konsa m ye wi cheri depi lontan. Depi w wè m gen madanm mwen m toujou renmen benyen avèk jip li wi. Ou konnen jip la pi laj, lè sa m ka lave tout kote. Pa di m ou pa renmen lè gason benyen avèk jip ou non. Mwen m renmen benyen ak jip madanm mwen paske m se yon moun ki damou. Mwen renmen sa wi cheri, okontrè m santi m jèn. Bon gon bagay li depi w konn fè l la m ap damou plis. Chante pou mwen, chak tan chante pou mwen. Kontan anpil. Ey mesye, kontan m vini la wi. Pou m vini la, m mande w renmèd. M di w m pral mete l nan yon kafe ba yon moun pou m jete yon pitit. Kounya la m pa tande kenn nouvèl, hein? M pa tande kenn anyen, kenn rèl menm. Li pa rele m di m anyen. An kisa lè m mande l pou vant lan li di li anfòm? Sa k pase menm di m non, renmèd la pa bon oubyen? Se renmèd jete pitit m te mande w. Rete, sa w ap di la madanm? Ou pèdi yon fèy? Ou pèdi yon fèy? Men yo di w se mwen k ap fè ache fè krim nan peyi. Mwen se remèd pete m vann wi mwen, se remèd gaz m vann wi. Remèd moun pete pwèt pwèt wi. Se remèd sa w m vann wi. W ap vin di, kisa w ap vin di la madanm? An, se pitit w ap mache jete? An, se remèd pou jete pitit ou te vin dè? Mwen m pa vann moun remèd pou jete pitit non. Mwen se remèd pou pete m vann, remèd pou pete pou gaz. Sa m di w la pou gaz, pwèt pwèt. Se remèd sa w m vann. E m ap fè w dwaspò devan m lan la, tande. An se sa w fè, nèg mòn kon yo pa nèg jan abiye. Hein? M vini la m mande w remèd pou jete pitit. M te di w tifi a pa t ka pete. M te di w li pa t ka pete. M pa t mande w remèd pou pete mwen menm. Ou te di m ou te bezwen fè kòb la ti grangou. M pa w jwenn mwen ankò tande. Bon mezanmi, kiyès sa mezanmi? Kiyès k ap frape la? Yonn ankò? Yonn ankò? Se son tifi m ta di e pou mwen ye. Matant mwen genyen, mama genyen bouk pa l. Si m son tifi m t ap tou pran l. Oubyen nan ka fè de kabès. Ban m al deyò mwen kyèl sa. Sa k ap di la piti, kòman w ye? Non pa m se Maken. Ou wè sa m di w la? Alò, mama pa la, m te bezwen mama an ijan wi. Li pa la, li menm te vin kote. Ah, e mama w te bezwen? Kòm yo di m marye avè yon depite, lè depite a te vin nan kay la m pa te la. M t al dèyè yon bagay. Èske se ou menm ki depite a? Di m non. M bezwen zanmi depite a wi. Non, mwen m pa depite non. M pa depite men m se yon direktè, wè sa m di w la. Mwen se direktè yon lekòl. Ah, ou di w ta bezwen zanmi yon depite. Men ou ka zanmi yon direktè tou wi, nou ka zanmi menn. Di m non, ou ka fè m wè avèk mama? Ou konn sa k pase madanm? Demaske w devan m la tande! Demaske w devan mwen la tande talè m pa rele lapolis pou ou la m fè vin mare w. Pou m di konsa la men yon jenn demwazèl k ap mache vin achte remèd pou jete pitit. Hen! Epi e pa menm li menm menm non, l achte remèd pou fè moun jete pitit. Hen pou te ka touye touye demwazèl la tou. E pwoblèm sa nou genyen an wi. Hen! Lè nou gon timoun nan vant nou pran nou jete l. Epi talè konsa nou bezwen yon grenn nou pa ka jwenn li. Demaske w devan m la tande m pa fout yon sèl sabò la m chavire w. Depi w wè sa, ale wè kèk nèg li gen ou bezwen pran l nan men l wi. Lè w wè nou pa bo konsa, se konsa wi. Ale wè kèk nèg li gen nan men l ou bezwen pran l nan men l. Kounye a w bezwen jete pitit la pou fè demwazèl la pa gon pitit. Malfektè, ti lougawou sal. Si w pa deplase la kounye a fout yon sèl souflèt nan fèy bèk ou m chavire w. Apa w ale, apa w ale. Non, w pa t bezwen ale. Ou pa t bezwen ale, ou te mèt te rete la pou t wè sa k t ap pase w. Pou m te moutre w kiyès ki te gwo moso a. Nou al moutre w kiyès ki gwo moso a. Mwen menm sa w wè k la, nenpòt moun ki bezwen renmèd pou jete pete vin kote m, m fout nou remèd pou n al pete pwèt pwèt. A sa renmèd pete m vann mwen menm, remèd gaz pou moun pete pwèt pwèt. Ah, mama pa la non. Mama pa la, li fè yon ti deplase. Li pa t konnen si w t ap vin la. M panse e ou k te depite a wi. Sa vle di ou se yon lòt ankò. E mama fè de kabès. Li pa la men demen si Dye vle si w ta vin kote l ankò. Fò w ta met anba depi jodi a. Aprè sa li ka la m ap di li pa la. Baba.